Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo sa se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, ok? Mwen di nou sa, se vrèman enpòtan. Avan m ke kòmanse, m ap di w, like videyo a, kòmante, e pataje videyo a pou mwen avèk zanmi, fanmi, pou plis moun ka konnen. Ok, videyo sa se kisa li ye? Videyo sa se kote ke ou kapab konnen ki videyo ou genyen ki gen dwa dotè. Dwa dotè la, men kisa li ye. Lè ke ou travay videyo a, ou mete yon mizik ladan, epi mizik sa bay YouTube pwoblèm, YouTube di ke videyo sa gen dwa dotè, mwen pap ka peye w pou videyo sa. Epi li voye yon mesaj pou ou, li di, èske ou vle kite l? Si ou vle kite l, ou pa gen pwoblèm dèske mwen pap peye w la, ou mèt kite l. Men si w pa vle tou, ou kapab efase l epi w ap remete l ankò, w ap retire bagay mizik ki fè ke li gen dwa dotè lan, w ap retire l, aprè sa pou w ka mete l ankò. Ok, nou tande sa mwen di a. Mwen di dwa dotè lan, se yon mizik ou mete nan videyo a. Mwen menm se sa m konnen, se li mwen di, ok. Men si gon lòt bagay ki koz dwa dotè, but m pa konnen l, se sa mwen konnen, se li m ap di nou, m pa ka di nou sa m pa konnen, ok. Se yon mizik ou mete nan videyo a ki bay YouTube pwoblèm, epi li di ke li pap ka peye w pou videyo sa a, paske li gen dwa dotè. Si ou vle kite l, dèske li pap peye w la, ou pa gen pwoblèm dèske l pap peye w la, ou mèt kite l. Men si ke ou wè videyo sa pral gen anpil view, pral gen anpil moun ki ap anvi gade l, ou ta vle pou videyo sa, w ap retire mizik la ki koz videyo a gen dwa dotè lan, epi w ap reposte l ankò. Ok, pou nou kapab konnen ki videyo ki gen dwa dotè, w ap jis ale sou Chrome la. M pa prale vit pou mwen kapab montre nou. Epi lè w rive la, w ap jis make www.youtube.com. Epi lè w fin rive, w ap jis, mwen menm, m toujou di sa, m di konsa, mwen ekri non chanèl mwen an, mwen fè rechèch non chanèl mwen an pou pi fasil. Si se nan telefòn w ap fè l, chèche non an pou pi fasil pou ou. Ok, te mèt ou pa wè l, ou mèt ekri, l ap monte kanmenm. Ok, nou wè li pa t parèt, li monte kanmenm. Ya, epi lè w rive sou chanèl la, bagay mwen an vrèman lan, guys. Ok, epi ou ale la, ou peze sou foto a. Lè mwen peze sou, mwen ale nan gestionnaire de vidéo. Ay, ok, mwen ale nan gestionnaire de vidéo. Wè. Nou wè nombre d'abonnés, nou wè view. Epi lè mwen rive la nan gestionnaire de vidéo, mezanmi, men videyo yo. M gen videyo ki gen dwa dotè tou. M te ka genyen 8 videyo ki te gen dwa dotè paske m te mete yon mizik. Chak kou mwen te gen yon mizik, se ladan m toujou mete mizik yo nan videyo a, sa vin fè yo gen dwa dotè, ok? Lè mwen vin wè sa, mwen efase videyo yo. Mwen kite 2 videyo ki genyen, ki prèske avèk. M gentan gen youn ki genyen 1000 abone e m gen youn ki pral gen 1000 abone. M jis pa efase l paske m pa vle pou view m yo desann e pou è mwen desann. M jis kite yo, m ap efase yo. Lè m prèske, lè m ap monte plis, m ap efase yo, m p ap efase yo kounya. Ok, m di nou sa, ann ale la. Lè w rive la, se tout videyo m yo, jan nou wè la. Si pa w la pa sou videyo, mete l sou videyo, ok? Men videyo a. Si pa w la pa sou videyo, mete l sou videyo. Guys, gen anpil moun k ap fè bri bò kote m nan. Epi, sa se videyo m yo. Epi, lè w ale la, ou wè yo konsa. Ok, sa yo pa gen dwa dotè. Videyo sa m ap desann, m ap desann, m ap desann. Epi lè w rive la, ou jis ale sou swivan. Pou ka jwenn rès yo, ou peze swivan. Pou m ka jwenn rès yo, m peze swivan. Epi yo pral ban m rès yo. Pou mwen kapab wè lòt videyo yo. Epi mwen desann toujou. Men sa nou te bezwen konnen an. Wè videyo sa a, li genyen 1047 view. Li di, comporte du contenu protégé par des droits d'auteur. Ok, videyo sa gen dwa dotè. Depi w wè l konsa, depi w wè yo ekri sa, li gen dwa dotè. Si w wè l pa menm jan avèk sa yo, tout sa yo nou wè n ap gade la, ou wè li konsa, depi nou wè l konsa, li gen dwa dotè, ok. Nou dwe efase videyo sa. Si n ap reposte l, reposte l pou retire mizik la ki koz li gen dwa dotè lan, jis pou YouTube kapab monetize videyo sa. Ok. Se konsa videyo sa gen dwa dotè. Ok, lè yon videyo gen dwa dotè, se konsa li ye. Epi mwen ap desann toujou koz m gon lòt videyo tou wi. Toujou, de videyo mwen genyen ki gen dwa dotè, men yo gen anpil view, pa menm jan avèk lòt yo. Se sa k fè m poko efase yo. Ok, m jis peze swivan pou m ka jwenn rès yo. Ay ay, ok. Men videyo sa, videyo nou, lè nou fèk antre nan chanèl mwen an, nou premye wè l la, li gen dwa dotè. Paske mizik mwen mete a pa bon pou YouTube, li bay YouTube pwoblèm, but yo di m li gen dwa dotè. Men ni, dwa dotè. Comporte du contenu protégé par des droits d'auteur. Se konsa videyo gen dwa dotè. Depi ke w ale, ou wè videyo a konsa, ou wè li make konsa, sa vle di li gen dwa dotè, ou sipoze retire videyo sa. Mezanmi, se konsa mwen t ap montre nou ti bagay lan, trè fasil, m di nou sa, trè, trè fasil. E si w renmen ti videyo sa, ban m yon like, kòmante, pataje videyo a pou mwen, envite zanmi, fanmi vin gade. Ok, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye!